Mwen pa t fin kwè lan karavàn nan, paske pou mwen, se te yon ilizyon. Men m te kòmanse kwè lan kouran an, m di tèt mwen l ka echwe tout kote. M ka konprann ke li ka echwe tout kote, men l pa ka echwe lan yon pwomès 22 mwa. Kote l vin di nou ke lan 22 mwa l ap ba nou kouran. Sa k dwòl la, non sèlman diskou a farfelu, men menm moun jodi an k ap di w pa di aba Jovenel la pa rann yo kont ke nou depase yon pwomès ki te dwe ba nou kouran 24 sou 24, ki pa t ap lage n nan yon diskou Dimitri Vorbe. Jodi an, lè m ap tann kouran, m ap tann kouran m pa jwenn li, desepsyon an vin grand. M te gentan gen de zanmi chak jou. Reyalite grangou chak jou a, reyalite antre lan bòl pa ka sòti lan bòl la, reyalite dlo k ap nwaye Site Solèy la, reyalite sa yo frape m chak jou. Reyalite on moun ap manje on bwate a 4, 5, 6, 7 la, li te toujou frape nan figi m chak jou. Men kounye an, grenn pwomès sa m te di kèt se yon gwo defi, yon challenge. Paske lè w pale de enèji, ou pale de devlopman. Se pa enèji achte jeneratris met gaz ladann bay kouran non. Mesye a t ap pale de yon enèji, enèji renouvlab, ki idantifye nou kòm pèp, ki di nou solèy sa a, van an, dlo a kapab ba nou kouran san n pa bezwen ap achte gaz ki koute nou yon pakèt lajan deja. Yon gaz ke Venezyela te favorize nou, nou manje yon pakèt lajan l deja. M di si l vin ak sa, omwen n a di l reyisi yon bagay paske ann Ayiti, m prèske wè pifò prezidan pa gen chans reyisi anyen. Lè m gade m rakwoche m, m ap tande madanm ni k ap pale lan Le Point e se te desepsyon m, li fè konnen kòm mari m di 22 mwa, m ka ap pale la, li di 20 mwa. Li ka nève, olye de 22 mwa, li di 20 mwa. M pa konn si l te swiv sa avèk Wendell Théodore lan Le Point. Li panse li ka fè l pi rapid oubyen? Wi, li di lefètke l di sa la, ou gen pou wè se yon mesye ki renmen challenge, ou gen pou wè l bay li pi bonè. Mwen tande l. E lè m t ap swiv emisyon an, m te renmen tak dam nan epi m vin pi, m rekonfòte, m di bon oke, diskou kouran an la toujou. Enkyetid ou te genyen an, li Wi, li rezoud. M di oke, m panse kesyon kouran an fini, men met madam nan tounen avè l e l dòmi sou menm kabann a mesye an. Si l dòmi sou menm kabann avè l toujou, m panse, m di tèt mwen, petèt, petèt ke sa fèt. Lè m gade m wè diskou a pa la, grangou agoch, grangou adwat, epi Kino vin rele m. Lè Kino vin rele m, m antre nan yon fowòm atis ki di yo pral fè yon konplo, yon konplo pou pèp. Konplo pozitif. Paske atis se atis pèp. Atis se moun ki gade w, moun ki tande w, pil pa pakèt, ki renmen w, ki afiche w nan lespri yo, ou antre nan vi yo, ou chante yo, ou chante pou yo. Oubyen w jwe yo, oubyen w jwe pou yo. Paske nou tout se entèprèt sosyete an. Sosyete a se tankou yon gwo bibliyotèk, menm nèg k ap ekri an se yon malere l gade l ekri sou li. Menm nèg k ap penn nan, se lanati l penn. Kounye a bon, m di tèt mwen oke. Lè m antre nan fowòm nan, m wè se yon fowòm demagojik. E jodi an l klè, m pa bezwen antre nan twòp diskou, se yon fowòm demagojik paske nou pa tande l ankò, se fini. Cette question d'artiste, c'est fini. Kounye a bon, m antre nan lit lan, m sòti, m di non, tout moun pa ka tèt bese. M di se vre m fè moun ri, lan denonse, lan malpwòpte lari, lan prezidan poubèl, lan Matyas bon lan premye tou, lan vote mwa, m denonse, lan le parlementaire on pyès ke m te ekri, nou denonse, m di bon, m santi moun yo plis ri ke yo pran lari, mwen menm ban m fè demonstrasyon an, bon m pran lari m al goumen, paske m te dwe moun anvan m atis. Epi se nan sans sa m vin antre nan batay la. Men lè m antre nan batay la gon lòt bagay mwen vin konprann. Premye jou m sòti m al nan manifestasyon, m wè yo ban m gaz, e lè sa pa t gen gaz. M vin konprann ke nèg yo pa dakò pèp la defann dwa l. Nèg yo dakò lè pèp la vote pou yo, nèg yo dakò lè pèp la ba yo pouvwa pou yo, men pa pou li. M di tèt mwen, si se konsa, chak grenn moun k ap revandike dwa yo, ki san non, gen anpil grenn Ayisyen ki san non e san idantite, gen anpil Ayisyen tou ki pa konte, gen anpil Ayisyen, selon mwen menm, ki pèdi ayisyènte yo, paske nan peyi yo y ap viv tankou moun k ap viv aletranje. M di tèt mwen non, fò m enplike m pi plis. M pa ka yon atis kosmetik, estetik nan yon peyi kote gen otan de mizè. M di m pral yon atis ki ap gen kòm misyon pou l bat pou l sove sitwayen an. M di ann sove moun yo. Paske menm avan n ta dwe atis, fò n ta gen piblik. Gon zanmi Romanes ki di m, Matyas, fòk ou pridan ou ka pèdi karyè w. M di sa k karyè la? Karyè atistik ou? Ann reflechi m ap tande Boukman eksperyans depi lè m tou piti, depi lè m ti katkat, lè kè m pa sote, nan pwazon rat. Epi, pa lontan, kanaval pa fèt, mwen wè manzè ak Banabe k ap kriye pou kòb cha. Men, èske moun sa yo gen karyè? Sa k karyè a? Èske se kantite albòm Dieudonné Larose genyen, men jiskaprezan m kwè l gen de sousi non sèlman pou tèt li, pou peyi l? Èske se kantite siksè yon nèg ka fè nan fè moun tande w, nan fè moun apresye w, nan idantifye w, oubyen nan chante pou peyi chanje, lavi w chanje? Kisa l ye egzakteman? Mwen di tèt mwen, mwen p ap makònen a diskou karyè a, M pito sove Ayiti ke m sove Matyas, komedyen. M pito sove Ayiti ke m sove Frantz Jean Toussaint. M pito sove Ayiti ke m sove pitit mwen, pliryèl. M pito sove Ayiti ke m sove madanm mwen. Mwen di tèt mwen ke sa k. pi enpòtan pou n kite kòm tach istorik, fò n kite batay nou an. Paske sa k fè jodi a n ka pale de batay, sa k fè jodi a nou ka pale de yon nouvèl endepandans, se paske Desalin te trase tras la. E ke jodi a nou bezwen de nouvo ewo. Tankou nou menm k ap tande m la, nou se de nouvo ewo, de moun ki pran lari an, ki anba gaz, ki met kas nan tèt nou, k ap riske vi nou chak jou dèyè enfòmasyon. E se pa enfòmasyon kay moun k ap piye peyi an, se lè pèp la pran lari. O final, Matyas se desepsyon l ki fè l pase anfas Jovenel kounya oubyen fristrasyon? Desepsyon, fristrasyon e tou. Paske gen de nèg ki di konsa ou ta Matyas avèk li, ou konn fè pwomosyon pou bannann nan, li panse kounya kote bicha ye a. Non, m pa t avè l. M pa t avè l, m t a lide a. M pa t a lidè a, m pa t konnen, m t a lide a. Men m panse lide a te ka konstwi yon bon lidè. Paske jodi a, gen moun ki di fristrasyon. Ban m di w, mwen menm, talan m fè gen de nèg ki rele m pou m fè piblisite pou yo. Byenke pifò gran nèg isi, lè w vin devan yo kòm malere, yo ba w pri ke w koute a. Pa rapò a kote w sòti a. Kalite pwodwi w la ka bon, men kalite moun ou an pa bon pou yo, yo ba w kalite kòb ki merite w la. Gen atis jodi a ki chaje talan, men talan pa ede moun ann Ayiti. Pou reyisi ann Ayiti, ou bezwen sèlman 20 pousan talan e 80 pousan may. Sa vle di, yo pa vrèman bezwen moun. May la ka nan talan. Wi, paske may la fò w manadjè tèt ou. Fò w pwomotè tèt ou. Fò w fanatik tèt ou. Fò w ap rele moun, fò w ap kole zòrèy moun a radyo a pou l tande mizik ou. Paske jodi a ou oblije tout bagay alafwa. Se sa k fè gen atis ki boure a talan, ki pa reyisi. Gen 5 pousan talan ki fè siksè, ki ka prèske di yo milyonè an goud ou an dola. M panse jodi a, mwen menm kòm moun, mwen te oblije gonfle a blòk. Paske pifò moun ki renmen m yo grangou. Yo di m yo renmen m, m renmen w anpil wi atis la, jere m. Yo di m yo renmen m men se pou m jere yo. Kòman w ka gen karyè lan yon peyi kote ou gen 12 milyon moun, se sèl nou k ofisyalize lang kreyòl la, sa vle di se pou nou l ye nan mond lan. Se nou 27 700 kilomèt kare, 750 kilomèt kare jewografikman. Demografikman n avwazine 12 milyon, san konte sa k ap viv deyò yo. Kounye a, si moun sa yo pa ka viv, Si moun sa yo pa ka respire, si moun sa yo pa egziste, kòman ou ka vin yon atis kosmetik estetik? Dayè, jodi a ou ka konprann, videyo klip pa fèt Ayiti ankò. Ayiti vin twò sal, Ayiti vin twò lèd. Nèg yo moute Sendomeng, moute Etazini, al fè videyo. Lè yon nèg fè yon milyon vyou sou YouTube, li fè so periye l kontan. Tandike ou gen 12 milyon moun ki la, ki ta byen renmen konsome w, men ki pa gen Android. Ki pa gen yon telefòn pou ba w view sa sou YouTube, ki pa ka achte tikè pou l vin gad pwogram ou. Pou w fè 50 mil Ayisyen reyini ann Ayiti, ou bezwen lote atis tankou lo bannann, lo patat, lo manyòk, lo wòch. Ou bezwen vann yo tankou kamyon sab ak gravye. Pou 50 mil moun ka vini. Paske pwogram nan ka koute 100 goud, men pou l manje anndan l, li bezwen 500 goud anndan menm pwogram sa a. Kit se pwomotè a, kit se atis la, yo parèt inegzistan. Se yon mache k pa ka fè w milyonè. Se yon mache k razè. Se yon mache atis ap kite l pou y al kondi kamyon. Se yon mache chantè ap kite yon dyaz paske gig li koute l ke 200 dola US. 200 dola ameriken. Men nan jodi a, lè w gad moun yo, y ap viv lan kosmetik, y ap eseye fè tèt yo pase pou moun ki genyen, men yo lan yon peyi ki pòv, yon peyi ki gen yon prekarite enòm, yon peyi moun nan ap mande w 5 goud, e lè l fin mande w 5 goud, ou mande sa l pral achte avè l, paske jodi a, yon grenn sirèt ann Ayiti pa vann 5 goud. Gen moun ki di m, Matyas, se depi e yè sa kòmanse. Sa te toujou kòmanse, men se toujou yon tan pou Abraram di sètase. Tout moun k ap viv gen yon moman w di w pa kapab ankò. E jodi a, koripsyon se mèt peyi an. N ap idantifye koripsyon tout kote. Paske mwen menm mwen wè, andeyò de batay w ap mennen, e non sèlman anfas Jovenel, men m ka di tou anfas yon franj nan boujwazi a, e menm kont lentènasyonal. Kareman, kareman. Jodi a ki diskou l ye? Jodi a nou konprann ke pi gwo barikad, pandan yo t ap denonse barikad la, pi gwo barikad la se anbasad amerikèn. Jodi a, lè w pral devan anbasad amerikèn, ou jwenn plis ke 300 polisye. M ap di 300 polisye, 300 pa peye. 300 moun sa yo kanpe ap sekirize devan anbasad amerikèn. Chak biznis nan Petyonvil gen de twa pikòp ki kanpe devan ap sekirize yo. Men moun ap mouri Lasalin. Alòske y ap pale de kantite lapolis la ki pa sifizan pou l ta sekirize pèp la. Wi, moun ap mouri Lasalin, tandike anbasad amerikèn ki gen yon pakèt marines anndan l, ki otomatikman pwoteje tèt li, paske l achte konsyans chèf nou yo. Kòm se li k bay chèf polis lan, se nòmal pou pi fò kantite polis la vin lakay li. Michel Martelly gen plis ke yon santèn moun avè l. Jovenel gen yon pakèt moun avè l, tandike pèp la ap mouri Lasalin. Pèp la ap mouri Kafou. Nou menm dènyèman nou pèdi yon jounalis. Nou pèdi Néhémie. Yo manke touye Banat tou avan yè tou. Ok, sa vle di jodi an, si tout popilasyon pa reveye l ansanm, nou tout ap mouri ansanm. Paske jodi a gen moun ki chita lakay li ki di, makak y ap fè, Ayiti p ap chanje, nèg opozisyon. Non, nou pa, se pa pale de nèg opozisyon. Se lanmè a ki kòmanse pran tè a lè w pral ede Lekou. Lanmè a pran moun yo. Se de moun k ap viv sou kras. Se de moun k ap manje ki pè pou l pa fini. Lè l lajounen, yo pè solèy. Paske solèy la ap mete yo deyò, yo p ap ka ret lakay yo. Anba ti zile kote y ap viv anba pre la a, kay tòl la, yo p ap ka rete. Lè l lannwit, yo pa ka rete toujou. Gon ensekirite flagrant, gon gè pètinant. Yo pa konn ki kote grenn bal ap sòti, e kay kote yo ye a pa ka bare bal. E lè w pran kounye a lapli tonbe, si yo pa gen 25 bòl nan men yo pou ranmase dlo k ap koule nan tòl la, yo inonde. Apre karavàn ki koute nou pakèt lajan, oubyen ki koute nou Ou pa santi w koupab, Matyas? Ou pa santi w koupab? Nou tout ki pa leve kanpe koupab. Ann soti nan, depi nan Jovenel. Lè w konn ap vann yon lide pou yon lidè konsa a, mentnan ou estime ki pa ateri, ou estime ki M santi m wont pito. Mwen plis wont. Ok, ou pa koupab. Paske desepsyon an flagrant. Jodi an, lè w ap pale de Jovenel Moïse, moun ap mande w kowabitasyon. Ou konn sa k biza? Mwen menm se vre m ka dòmi nan kay yon moun ki visye. M ap konnen manje m ap anba vant mwen. M ka dòmi nan kay avèk yon moun ki trèt. M ap veye l. Men m p ap dòmi nan kay yon kriminèl. M p ap dòmi nan kay yon vòlè. Paske jodi a, kwè m si w vle, m pa kwè w pral pot kòb ou bay vòlè kenbe pou ou. Ki diferans gen ant visye ak vòlè? Visye a se yon moun k ap flate w, k ap try pou l pran, men ou ka pwoteje w. Men vòlè a, a tou lè kou l ap pran nan men w. Answit, si l konn se yon kriminèl tou, l ap touye w tou pou l pran. Jodi a, de quoi on parle? Nou pale de Jovenel Moïse ki ensiste pou CCA fè yon ankèt, oubyen ankouraje yon ankèt fèt, paske Petrocaribe ki te zwit, zwit, zwit nan mobilizasyon, vin gwo, gwo, gwo nan je yo. Yo te inyore l, yo te wè l tankou yon ti foumi, 100 nèg k ap kouri nan lari a. Li pa t yon menas o debi. Li pa t yon menas. Men lè yo gade yon travay ki fèt nan nivo Dèlma, 2 milyon de moun k ap mande kòb sa a, donk kounye a la plezi pran di tèt li, fòk li fè yon rechinya, fòk li fè kòmsi, kòmsi m ta dwe. Fè sanblan. Li voye Cean fè jwèt la, Cean menm olye de jwèt li fè l serye. Kou si Pierre Descontes ki respekte tèt li, ki respekte imaj li, sòti non prezidan sa 69 fwa. Nou sezi n wè prezidan n te enjenyè, nou sezi n te wè l te konn fè wout, nou sezi n wè pa t janm gen jaden bannann pandan l prete pil, yo prete l pil kòb leta nou pou l fè jaden bannann nan. M pa konn si l konvèti l an manyòk, an patat, men jiskaprezan nou klè sou sa. Tout moun ki renmen Jovenel Moïse yo, m ta renmen yo reponn mwen sa. Si m se mizisyen m fè siksè nan mizik, tande m byen, m pa ka aprè m ta prezidan m pa jwenn mizik ankò. Jodi a, rayi chen di dan l blan, malgre Martelly se jwe l ap jwe ak moun, oke, men ou ka al nan diskotèk, ou ka al nan filmotèk ou, ou jwenn èv ou ki te rete. Men jiskaprezan misye tounen sou sèn nan. Malgre se chare l ap chare nou. Konprann oubyen l ap blanchi. Kouman chare nou? L ap blanchi, chare nou. Chare grangou nou. Chare doulè nou. Chare tout sa k ap rive nou jodi an. Paske lè w pale de 4 milya de dola, mon frè. Yon milya de dola, m pa konn si Ayisyen konprann sa k yon milya de dola. Yon milya de dola, m kwè l gen 1000 milyon. Pa sa? M pa kwè 100 milyon non. 100 milyon egziste pou kont li. Li gen 1000 milyon. Yon milya. Yon milya gen 1000 milyon. Nou ke 12 milyon. Sa vle di gen posibilite jodi an, si w ta fè devlopman pou te fè de bagay eksepsyonèl. Men jodi an jaden bannann nan ban m retounen pale a moun yo ankò. Li inegzistan. Kòman m ta fè gon biznis k ap mache, mwen vin pa la ankò m ranplase m paske se te yon ekip, epi biznis lan sispann tandike leta prete m kòb. Kote m pral jwenn li pou m remèt pandan m di m ap sove 5 an? Ki sanble yon etènite. Non men kèlke pa Mathias, la Jovenel pa prensipal pwoblèm nan non. Dans la mesure où ou wè sètansi mouvman opozisyon an bese e gen de pwopozisyon de sòti de kriz kap mande la a avèk de pèsonalite pou vin fòme yon gouvèneman. Opozisyon an pa bese. Paske quand on parle de l'opposition, mwen poze tèt mwen kesyon sak opozisyon an? Èske lopozisyon se pa grangou a? Chomaj la, ensekirite, asistans sosyal la. Èske se pa sa yo k opozisyon an? Paske m pa kwè se moun k ap opoze a moun pou non, pou imaj, pou sektè, non. Petèt gen de figi k ap goumen anwo, men pwoblèm nan ret anba. Se kòmsi, quand on parle de l'opposition, mwen gen kòm enpresyon qu'on parle de Youri Latortue, d'André Michel, j'ai comme l'impression qu'on parle de Don Kato, de Beauplan, et yon pakèt lòt, j'en passe. Men, se kòmsi m gen enpresyon, genlè se pa Dèlma 2, Raboto, Dekawo, Pòtay Gèp, Jalouzi, kote mizè fè raj. Jodi an, nan studio m antre la, Gen de moun si m mennen la, y ap fè plis ke inèdtan ap gad estidyo a paske yo pa janm wè yon bagay konsa nan vi yo non. Wè. Gen de moun k ap viv nan Site Solèy ki poko janm rive sou wout nasyonal la non. Paske se yon sèl ti rad pitit li a ta genyen pou l ta mennen l deyò a. Ti rad la epuize, si l sòti l ap sanble yon moun fou. Gen moun ki pa ka sòti nan lari paske l pa gen yon sandal non. Gen moun m gen enpresyon k ap jwe ak mizè moun yo. Men bonm nan pa lwen eklate. Moun k ap fè pwomosyon pou lanowèl yo, ban m di nou. Si m gen yon kochon oubyen yon kabrit m ap angrese depi tout tan sa a. Paske se malere yo k ap angrese boujwazi ayisyèn nan. Se malere k ap angrese politisyen pwostitisyon sa yo. M panse ke si m ap angrese yon bèt, yon kabrit, yon bèf, pandan tout tan sa, plis ke 200 zan avèk politisyen yo, e 40, 50 an avèk boujwazi sa nou ke nou gen la, m panse si m gen yon bèt fèt pral rive, se 2 bagay. Se swa m vann li, oubyen m kòche l. E se reyalite sa ki kri. Nèg k ap fè pwomosyon pou lanowèl yo, se Nan kad egzanp ou a, sa w vle di la, nan kad egzanp ou pran la. Men li klè, li klè. Kisa pèp la ta dwe fè la? Il y a une bombe qui va exploser, c'est clair. Paske jodi a, ou gen yon makèt ki gen pwodui ekspire, men gen moun k ap ekspire nan bèlè. Ou gen yon makèt ki gen pwodui avarye, gen moun ki avarye nan lamizè. Ou gen yon makèt gen pwodui k ap pouri, gen moun k ap pouri lopital jeneral. Sa vle di jodi a, li senp. Se ke pèp la gen yon enmi komen, yo konn kiyès yo ye, e pèp la, moun li pran pou al defann li an, antre an konplisite avèk yo. M panse jodi a li klè ke lentènasyonal, li fè ke vomi nou, voye ba nou sa l te pran depi l piti, ki se depòte yo pou de krim oubyen pou de aksyon, epi vomi li dè Ayisyen ki te esklav yo pandan 5, 10 an nan tps, oubyen kontinye fè nou filalang ak yon viza ki pral fè n esklav pita. Sou pretèks ke yo se bon zanmi n. Chak yon envestisman yo fè, yo tou voye enjenyè yo, pwofesyonèl yo vin manje lajan an. N ap pwofite sou ribrik sa a salye Clinton ak madanm ni, ak tout lòt yo. Jodi a se yon jenn gason kare ki kanpe ki di aba anbasad amerikèn, viv Venezuela. E nou pa gen anyen kont pèp ameriken an. Se yon pèp ki jenere, se moun, si w desann lakay li, oubyen l desann lakay ou, tout sa l genyen l ap kite l pou ou. Men gouvènman ameriken an se yon gouvènman akaparè, ki fè ke pwize sa nou genyen kòm peyi. Paske Ayisyen. Alòske se de moun ki nan pèp la, nou di pèp ki jenere a, se ladann moun ki nan gouvènman soti. Kareman, kareman. Donk m pa mande kounye a kout pwoblèm nan ye la. Non, paske se politik yo ak konsa. Se la politik amerikèn. Yo jere lakay yo, yo fè pwomosyon pou la demokrasi. Pa gen moun ki pale plis ke demokrasi. Pa gen moun ki pale plis de koripsyon. Jodi a ou gon prezidan, devan sa m wè Jovenel Moïse ap fè, Trump se yon anj. Yo vle destitye l pou sa. Pou yon apèl li fè a yon lòt prezidan, pou l mande pou ankete sou yon lòt. Sa vle di jodi a, n ap pale de Jovenel Moïse ki endekse nan rapò Kou Siperyè dè Kont, ki se enstitisyon ke li menm li ta dwa kontwole, siveye bòn mach li. E fò m di w, trayizon an konplèt. Jovenel Moïse rive Lafrans, li di w yo fòse l nome 50 jij kowonpi. De quoi on parle? Jij kowonpi sa yo sòti nan ki enstitisyon? Enstitisyon Jovenel Moïse gen pou l kontwole, veye aske yo mache byen. E li asiste kèk zanmi n nan palman an pou kowonp enstitisyon sa yo, lan nome 50 jij kowonpi. Kiyès ki te 50 jij sa yo? Nasyon pa janm poze tèt li kesyon. Èske se menm jij ki gen pou resevwa prizonye anbasad amerikèn yo? Tankou Anèl, Kilik, Babas, Jòb. Èske se menm jij sa yo t la ki libere 2 lan yo, ki gen menm chèf dakizasyon, ki kenbe sa k militan yo, sa k ka pran lari yo, sa k ka mobilize moun yo? Paske jodi a n ap pale de yon krim klè. Mathias, jis avan w avanse plis, gon kesyon m anvi poze w. Paske lè bagay sa a te kòmanse avèk sou fowòm gwoup atis yo, Mathias soti yon nòt, Mathias jis demake l de nòt ki presedan ki te soti an. E denonse enjerans e sa k ap pase isi. Ok, dakò. Men èske Mathias te mete nan tèt li ke Mathias ta pral rantre nan lit la avèk tout fòs sa a? Paske jodi a gen moun ki ap pale de Mathias kòm revelasyon politik de lane 2019. Paske, ban m di w sa k pase. Lè m antre nan fowòm nan, m vin konprann tout bon vre ki sa k politik ann Ayiti a. Lè atis chita pou yo fè yon rapò, yo di w Jovenel Moïse rele 7 fwa. Mwen vin konprann ke gen enterè pou moun goumen, paske nou pa egziste. Si pou n fè yon nòt antank atis ki se pwodui milye nou, milye pòv la, milye grangou a, milye fatra a, si pou n sòti yon nòt fò Jovenel Moïse rele 7 fwa. Sa vle di ke nou pa gen dwa pou n pale. Nou se esklav mizè malere yo. Sa di, mwen pa t vle antre lan konplisite sa a, mwen vin di tèt mwen, ey! Si pa gen moun ki sòti, ki gen fakilte pou yo goumen, ki gen kapasite pou yo mobilize moun, n ap rive yon bon maten, n ap disparèt. E, Ayisyen pa konprann li, nou gen de sousi anviwònmanto. Jodi an la a, nou gen kesyon tèt mòn yo ki fin kale. Debwaze. Kale! Tèt mòn nan fin kale, menm jan ak tèt kale. PHTK, PHT gang, PHT polis, PHT jounalis, PHT vòlè, PHT mèsenè. Wi, tèt kale! So, m panse jodi an, Ayisyen pa gade anviwònmantalman kote n prale. Nou pral on kote nou pa konnen men nou konn se efondre n ap efondre. Lanmè ap pran sòl lan. Nou gen anbasad amerikèn ki gen enterè lan klotire moso tè ak alye l yo la a. Yo te pran Lanavaz. Fò nou di timoun k ap vini yo sa. Sa yo dèyè l tou. Paske lè yo di w gen yon tè ki kiltivab, se ke l gen anpil richès tou. Moun petèt ki wè lavi yon lòt jan. Paske 12 janvye se te egzanp sa lanati ka fè nou lè nou pa fè anyen pou tèt nou. Jiska prezan pandan m ap pale a la, pa menm gen politik ki pou di moun yo si gen yon pwochen tranbleman de tè konbyen k ap sove. Dayè lè w gad tèt mòn yo. Men se de quoi on parle? N ap pale de yon peyi ki pa gen moun k ap dirije l ditou. Non sèlman se yon koriptè, se yon kowonpi, men tou se yon peyi k prale. M sot vle poze kesyon anviwònmantal la, ou wè m tonbe sou 12 janvye. Pa gen okenn Ayisyen ki pare pou okenn katastwòf non. Nou pa gen stokaj ni gaz, ni manje si yon gwo fenomèn rive la non. An deyò de sa, Nou chita, nou chita sou chans. Nou chita pou lapli Okap pa ka reziste. Wi, nou chita sou chans wi, ban m di w. Nou pa gen yon kote si gen yon kriz nan yon vil, leta ka pran moun yo al met la. Nou pa gen stokaj manje si nou pa ka, manje pa ka sot aletranje, yon stokaj ki ka fè nou jwenn manje menm pou 2 mwa. M di 2 mwa, menm pou 2 jou. Nou pa gen gaz. Si gon rate gaz nan nivo mond lan, men nou menm e achte n pa ka achte. Men si gon rate pou nou di nou gen gaz pou 2 a 3 pwochèn ane yo. Nou gon peyi k p ap fonksyone sou sa t rele pwobabilite a. N ap gade deviz nou an, goud la ajenou devan dola la. N ap gade to de kwasans lan, sa pi anraje toujou. To de kwasans lan. W ap gade pou wè, ti sa n te genyen an, l pa ka nouri moun ki la yo, moun yo ap miltipliye kounye a. Sa vle di jodi a, nan kisa nou ye? Nou anfas on batay. E moun ki pa konnen l on batay, l ap mouri lakay li. Ou pa sòti pou goumen, y ap goumen avè w lakay ou. Ban m salye pwofesè Florentin Mathias Pierre ki avèk nou la jisteman. Mathias Dandò, fò n fè koreksyon an rapid. Mathias Dandò, rapid. Ok, mèsi. Bagay sa a, yon pwoblèm wi. E rapid, Mathias Dandò. N ap salye pwofesè a tou. Donk w ap gate non atis la. Mathias Dandò. Fò pa, fò. Fò m pa fè sa? Fò pa fè sa paske atis la li e atis pa nou. Donk li trè pwofon. Donk e li rejwenn batay la. Donk se, donk Mathias, donk batay Mathias ap fè la, se yon batay depi Desalin. Desalin mouri pou sa. Wi, se yon rès batay. Wi, se yon rès batay. Donk se yon chwa. Si w pa batay, w ap mouri tankou chen. Kareman. Donk reyalite a se sa l ye. Se pa voye wòch. Donk kache men. Men m tande Mathias di ke nou pa gen sesi, nou pa gen sela, nou pa gen sesi, nou pa gen sela. Men se yon chwa l ye tou, Mathias. Pou si gon tranblemanntè demen maten nou pa gen rezèv estratejik. Men se yon chwa l ye wi. Kareman. Ou sa la donk vwazen an la Repiblik Dominikèn li genyen l lakay li. Non, se peyi y ap fè yo menm. Donk se pa yon fatalite ke nou pa genyen l. Se yon chwa ke nou fè ke e 12 janvye pèp la sòti nan lari, youn kòmanse ede lòt, e fini yo di pèp la rantre lakay ou, blan ap vini l ap pote manje pou ou, l ap pote zagribay pou ou. E blan pral fè yon sòt de batay pou di kiyès ki te rive anvan. Wi, yo kase elan pèp la, lè fini antretan. Pwofesè, m ap ajoute yon ti bagay. Se klè, fò nou. Lari an gon diskou manda. Pou mwen, si m sonje fransè m byen, gon mo k rele kontenan, gon mo k rele konteni. Kontni, kontnan. Se kòmsi w di m, manda a se bòl la, mòso 50 50, bòl la e sa k ap anndan l lan. Tout sa pwofesè ap di la, ke si se de chwa nou fè a. Eskize, Mathias, m pa ta renmen donk ou pèdi tan w. Ok, wi. W ap konsome, li twò klè. W ap konsome diskou dominan. Ok. Tout pèp sou latè, tout sa yo repwoche donk pèp ayisyen, pèp aljeryen an fè l. Donk yo fè l an Tinizi. Yo pa janm di gen manda. Ok. Donk tout sa yo te gen manda. Bagay la se jeyopolitik ke l ye. Donk Maduro li pa gen manda? Donk, ann pa konsome diskou dominan, gen 2 fason pèp regle pwoblèm lakay li. Oubyen l al nan eleksyon, l vote yon moun e l kanpe dèyè l, oubyen l pran lari a, li fè yon endirèksyon popilè. Tout demokratik. Wè, ke l pa vle ankò. Se de metòd ki demokratik pèp kab pran pouvwa. Ke l pran l pa lèzurn, oubyen l fè yon endirèksyon popilè, li ranvèse lòd dè choz. Donk pèp fransè fè l an 1789. Donk yo pa janm di l te gen manda. Donk se yon kesyon de chwa. Ann pa konsome diskou dominan, ann konstwi diskou nou. Kareman, kareman. Donk, yon pèp ki nan mizè, si l vle ret nan mizè a, donk se chwa l. Se li menm. Se yon chwa ke l fè. Antouka, ban m gade avèk Mathias la. Mathias te di yon bagay toutalè, li te di gen de moun ki petèt konprann lè w pale de lopozisyon, se kòmsi w vle pale de sètèn pèsonalite politik, dè figi politik. Men ann gade la kounye a. Ou pale de kesyon sa. Pase ban m di w bagay rapid. Ou panse pa gen anpil nèg ki ta renmen al antre nan gouvènman sa y ap fè pwomosyon pou li a? Sa k fè w konnen yo pa kapab? Vrè opozan an dèyè, ki se popilasyon an. Vrè opozisyon an la. Men yo gen diskou wi pou popilasyon an, Mathias. Diskou? Yo gen diskou pou li la. Ki? Paske ann di tèt nou la, nou tout dakò avèk mwen. Se vre pouvwa gen yon batay de divèsyon l ap fè, li fò nan sa, li gen moun k ap pale pou li, e li gen, bon, sitou avèk rezo sosyal menm se bagay PHT jounalis, PHT gang. Lòske moun sa yo ap pale konsa, yo vle fè n konprann ke prezidan gon manda, 5 an, jan pwofesè a sot di l la, n ap konstwi diskou a. Men popilasyon an, vrè opozisyon an, li la, anndan l. Nou te ka di kèt, kisa sektè ekonomik la ap fè? Politik la tout bon vre, dèzòm politik. E nou di lamas, lapopilasyon li menm ki bezwen yon push. Paske l ap toujou bezwen de direktiv li menm, lapopilasyon. Pou l di bon, pa gen pwoblèm, dezòmè, e n ap bezwen de direktiv, n ap pran lari a, n ap fè sa. Men, atravè de mouvman ki fèt la, Mathias, yon pakèt moun soti. E prezidan rete tèm fas, ou jwenn la kominote entènasyonal ki stil ap kore l. Se kòmsi gen de mouvman ki fèt, ou di bon, Jovenel tonbe. Gen yon kafou istorik ke opozisyon tout bon vre ki gen nen lan figi l la ap tann Jovenel. Gen yon kafou estratejik ke opozisyon ki gen nen lan figi l la ap tann Jovenel. Ki bò l ye? Kafou Janvye. Kafou Janvye, se kafou kote pèp la pral deside tout bon vre si se Jovenel oubyen si se li menm. Kafou Janvye, se kafou k pral konprann èske Jovenel nan yon dekrè pral di tèt li, li se wa. Li pral fè sa l vle, sa l pito, li p ap bezwen de twa grenn nèg tankou de twa palmantè t te kanpe an kwa nan palman an ki te di yo p ap pran, yo p ap achte kabrit nan pri bèf. M panse janvye se pral yon dat memorab. Nou sonje premye janvye, Gonayiv mete nen nan figi l la, li di bon, kesyon premye janvye pou Jovenel Moïse lan pa egziste nan kalandriye l. Kòman w ka lejitime pouvwa sa a pandan w rate. Kèlkeswa la sitiyasyon l prale? Oh! Ah, wi, se yon gwo bagay. Se enfòmasyon an gen yo, Ernest. Ah, yo prale. Non. Mwen menm. M pa konn sa, m pa konn sa, m pa konn sa sa ka bay. Ou konnen jounalis ou ye, ou gen enfòmasyon ke m pa genyen. Ouh, sa. M mande èske w bay li kòm enfòmasyon oubyen èske se yon. Non, se ke dispozisyon ap pran la pou yo ale. M pa ri lontan, Romanes. M pa ri kèk jou. Ah wè, dispozisyon ap pran la pou yo ale. Matyas ki pa ri kèk jou. Komedyen. De fason, de fason deba li pi Li pi pwofon, se sa, Matyas, Matyas, Matyas ap fè yon apwòch dezyèm, Wi, wi, m ap fè, m ap, paske politikman Jovenel pa gen anyen l ap jere la. Wè, tout moun dakò sa. Politikman. Estratejikman tou l pa gen anyen l ap jere. Li jis ap fè pwomosyon tèt li pou l wè kòman ka kòlmate yon gouvènman pou l met nan figi moun. Men janvye se dat bitwa pou l sispann pwomosyon an. Fò l klè sou sa l ap fè, sou sa l vle fè. Fò l klè ant wetire tèt li oubyen pann tèt li. Wetire l oubyen pann tèt li. Paske popilasyon pa egare. Popilasyon ki te la an 86 la, e pa li k la jodi an. Se yon popilasyon ki konprann sa sa vle di Leta. Popilasyon ki konprann sa sa vle di enstitisyon. Yon popilasyon ki konprann sa sa vle di sirfaktirasyon. Li konprann sa sa vle di dekrè e tout sa, tout sa nou konnen yo. M toujou di sa pwofesè, batay la te long, men li aprann nou anpil. Se yon batay ki long, men ki aprann nou anpil. Ki aprann nou konprann ki nèg k ap fè politik isi, ki moun k ap kwafe yo e ki moun ki gen enterè lan yo. Li vin aprann nou konprann ke boujwazi an, li chita la achte tout moun ki san konviksyon, ki san nanm, pou fè yo mache tankou ti machin telegide, pou ba yo franchiz, pou ba yo enterè. Li konprann ke entènasyonal la jodi an, se li k chèf. Se li k chwazi prezidan pou li, ak chèf polis e tout lòt yo. Kounye a, popilasyon sa pral konprann jodi an, li pral lage desten peyi a nan men Jovenel Moïse an janvye. Sa se kwa, sa se sou kwa manman l, kwa papa l, se pa evidan. Mathias. Avèk nou nan studio Mathias Dandor, avèk li n ap kòmante, paske an fonksyon de sa w sot di la Mathias, e kesyon Kafou, pèp la ap tann Jovenel, se Kafou Janvye. Kafou Janvye a. Paske la, li, mwen menm franchman, e mwen fè de refleksyon, an fonksyon de refleksyon m fè, m di se ta 10 senatè k prale. Men gen anpil moun ki di bon se 20, donk se sa k fè Jovenel pral dirije pa dekrè, de bagay konsa, se 2 tyè. Donk si w dakò 2 tyè a tou Mathias, bon m al gade sa avèk senatè Youri Latortue, li konn kesyon sa byen. Èske senatè a manda l ap bout tou? E m pa konnen. Èske l prale li menm dezyèm lendi a? M pa konnen. Ban m fè yon ti pale avè l. Senatè Latortue, bonjou! E bonjou, nou salye w Romanes. E se Mathias e. Mathias, Mathias Dandor. Mathias ki te komedyen, kounye a mwen k ap batay tout kote nan peyi a. Non, Mathias se nèg serye. Mwen salye l. Mwen salye w tou, Se yon jèn gason ki pran responsablite l. E mwen kontan ke travay l ap fè. Mwen salye tout lòt moun yo, tout lòt panelis ki nan radyo a, e tout oditè, oditris k ap tande radyo a. Ann gade la non senatè Latortue. Dezyèm lendi, anpil moun di se 10 senatè k prale, se 20. M twouve m nan yon veritab galimatya la mwen menm. Ban m yon segonn senatè, ban m tou make lè avan m kontinye. W ap koute Radyo Mega gwo radyo a, li fè 10 è. Radyo Mega se pi gwo rezo radyo ayisyen gen sou latè beni. Misyon n se fòme, enfòme, distrè. Se yon lòt moun di yon lòt bagay, se li menm. Senatè Latortue, konbyen senatè k prale dezyèm lendi la a? Prezidan pral dirije pa dekrè? Ban m esplike w Romanes. Nan tout peyi, se lalwa ki sanse, ki odesi nan tout peyi kote gen demokrasi, ou dimwen yo di gen demokrasi, se lalwa ki anlè tout bagay. E lè yon moun poze yon kesyon, an jeneral, kankou gwo kesyon sa w poze a, se nan lalwa pou m reponn ou. Lalwa li klè, lalwa elektoral. Gen de referans pa rapò a eleksyon. Se konstitisyon epi lalwa. Konstitisyon an li menm li di ke le Sénat se renouvelle par tiers, li pa janm di on lè ke Sénat renouvle par deux tiers. Donk lè on moun pran on pawòl deux tiers, m ap mande kòman ke ou menm refleksyon refleksyon an ye paske ou di konstitisyon an li di ke le Sénat se renouvelle par tiers. Lè w sot nan konstitisyon fò w ale nan lwa elektoral la. Paske lwa elektoral la, se li ki pèmèt ke eleksyon yo fèt, e se nan lwa elektoral la ke yo fikse manda moun ki t al nan eleksyon yo. Lwa elektoral la, nan atik 50.3, li di, alokazyon eleksyon ki t ap fèt lè sa yo an 2015, ou gen dwa genyen yon senatè oubyen ou gen dwa genyen de ou twa pòs vakan. E si nan eleksyon sa a ki fèt la, senatè ki obteni le plis posib de vwa, pli gran nonb de vwa, li menm, manda l ap prete sèman, e manda l ap fini le dezyèm lendi de la sizyèm ane de son mandat. Donk, nan sans sa a, mwen kwè ke kesyon an li klè. Lalwa di moun ki t al nan eleksyon sa yo, pa egzanp, mwen menm, mwen t al nan eleksyon 2015, mwen fè plis vwa nan eleksyon an, mwen prete sèman le dezyèm lendi 2 janvye 2016, manda ap fini dezyèm lendi 2 janvye 2022, swa le dezyèm lendi de la sizyèm ane de mon mandat. La a, se lalwa elektoral ki fikse l, e depi lalwa elektoral fikse l, ou pa ka fè ni agoch ni adwat, se respekte lwa a. Donk, le dezyèm lendi 2 janvye, w ap genyen syèj ki te vakan yo ke moun yo t al konble a, ebyen se dezyèm syèj la, ebyen w ap wè se 1 tyè sa a ki pou ale e ap gen 2 tyè ki rete. Donk, sa a, mwen reponn ou kesyon an daprè lakonstitisyon e lalwa. Mentnan, pozisyon pa nou, se ke prezidan p ap ka dirije pa dekrè. Paske lè sa a, w ap genyen pou w rive plis de 16 senatè ki la, e depi gon bagay k ap fèt, fò Sena a fè l annatandan ke, ebyen, depite yo rive. Sa se premye bagay. Men dezyèm bagay ki pozisyon pèsonèl mwen ke mwen di, jodi a gon batay n ap fè paske nou wè gon prezidan ki pa ka jere peyi a e nou mande li menm bay demisyon ni. E nan sans sa a, dè ke prezidan sa a li menm li bay demisyon n, nou mwen menm kòm senatè ki gen manda, m ap retire kò m tou, paske mwen panse ke jodi a fò gon gouvènman ki la de tranzisyon, ki pou aplike pwogram tranzisyon an, men ki pa gen alatèt li yon moun ki kowonpi, yon moun ki endekse pa lajistis. Fò gon gouvènman ki ka li menm. ebyen, asire tranzisyon sa a pou nou arive fè chanjman de sistèm ke nou vle a. La, sa a, se yon akt volontè ke m ap poze pa rapò a tranzisyon ke nou vle fasilite. Donk, nan sans sa a, mwen reponn kesyon an, premyèman, de fason legal pa rapò a manda yo, e dezyèmman, pa rapò a pozisyon pèsonèl mwen pa rapò a tranzisyon. Senatè Latortue, m wè gen de pwòch pouvwa la k te rankontre la, yo soti de pwopozisyon de sòti de kriz, yo kwè ke fòk ta gen yon premye minis ki soti nan opozisyon an. E nou menm, gon pati, m panse nou te di nou fèm sou pozisyon n, se depa Jovenel. Ki kote opozisyon an ye? Kisa n ap regle nan moman sa a? Opozisyon an toujou vle gen yon gouvènman, men se pa yon gouvènman ki gen alatèt li yon kowonpi kankou Jovenel Moïse, ni yon moun ki endekse pa lajistis. Donk, si nou, le pli vit posib ke ta gen yon gouvènman, e se poutèt sa nou te mande yon depa imedya, paske dè ke gen yon gouvènman ki gen alatèt li yon moun ki pa gen kritè de koripsyon, ni endekse pa lajistis, nou menm nou vle peyi nou mache. Sepandan, nou pa ka vle yon peyi kote ou di m ou pral gen yon gouvènman epi ou pral rekòmanse nan menm kondisyon. Les mêmes conditions, les mêmes conditions produisent les mêmes effets. Ou pral rive, ou pral nan menm batay la. Donk nou menm nou pa vle nenpòt ki gouvènman. Nou vle yon gouvènman kote ki alatèt li ap gen yon moun ki kredib e gouvènman sa a li ka aplike le programme de la transition. Sa vle di, 1, chanjman dyalòg nasyonal la k abouti a yon chanjman konstitisyonèl. 2, lè pwosè Petwo-Karibe, Dermalog elatriye, kote ke yo montre ke lajistis ka fonksyone. 3, lè nou fini, les élections générales d'après la nouvelle constitution. Donk, nan sans sa a, mwen kwè ke nou menm nou vle, e le pli posib, prezidan pale de vle gouvènman anvan janvye. Nou menm nou vle gouvènman anvan Nwèl. Men yon gouvènman kote ke ap genyen yon jij a la Cour de cassation k ap nan tèt li avèk yon gouvènman enklizif. Yon jij nan Kou de kasasyon, men depi kèlke tan la, m tande non jij la soti, kiyès li ye, m pa ka jwenn yon moun ki pou di m ki jij li ye. Bon, pa rezon de sekirite, yo te poze pwoblèm lan pou ke yo pa bay non. Sepandan, mwen panse gon travay ki fèt e ke gen kritè ki te etabli e yo rive sou non an. Men pou rezon sekirite, paske ou konnen jan nèg yo ye. M pral di w, Romanes, nèg yo lè ke rive e yo bay manda Gonayiv, paske moun yo, yo di ke resevwa yon sitwayen, se konsa nèg yo mete sou manda. Donk, sa di ke si nèg yo pa pè ap bay manda nenpòt ki jan, si gon jij yo tande k pral ranplase yo, yo ka menm rive elimine l. Donk, nan sans sa a, nou panse ke li te enpòtan pou rezon sekirite, pou nou pa bay li. Pou rezon de sekirite. Apre sa, se. Gon kote n ap rive, senatè Latortue, n ap oblije bay non an, paske se sa tout moun prèske ap tann la. Wi, n ap fè l, n ap fè l. Y ap bay non an, e m panse dè ke lè kondisyon sekirite a sot etabli, y ap rive nan non an, e nan sans sa a, y aura pas de problème. Paske de toute façon, le nom ne peut être privé. Kondisyon sekiritè la, opozisyon an k ap pran de dispozisyon, mande lapolis asire sekirite moun nan oubyen? Bon, n ap mande tout dispozisyon sa yo, ke se swa les dispositions visibles e sa ki les dispositions d'intelligence. Donk nou menm, si nou wè sa pa asire, nou pa ka ekspoze yon moun epi talè w tande moun nan viktim, e lè sa a, nou panse n ap gen yon sètèn responsablite. M wè gon toune nou anonse la nan lwès la la. N ap reprann fòs pou n relanse mobilizasyon yo? Non, nou de, ban m di w, fòs nou deja la. Ou wè sa k fèt Gonayiv e Romanès. Nou nèk lanse yon manifestasyon 30 a 35 mil moun deyò. Ok? E pral genyen Leyogàn, Gran Gwav, Peti Gwav, je crois que c'est demain. Ap gen Sen Mak vandredi. Donk, mwen panse ke jodi a fò nou menm nan opozisyon an k ap aji pou popilasyon, fò nou konprann ritm popilasyon. Popilasyon, apre 2 mwa de lòk, se nòmal ke l te bezwen respire jodi a. E si l bezwen respire, ou pa ka toufe l. Fò w kite l respire. Men gade, fè yon sondaj pou wè. Moun nan ki pa soti a, mande èske li menm kounye a l vin apresye Jovenel. Jamè. Bon, gade yon blòf ke Jovenel fè la. Misye al pran de twa dèlko ke yo te achte pou DGI, pou dwàn, nan nouvo bilding y ap fè yo. Misye pran yo, li voye Okay pou l di ke l ap bay kouran, alò ke misye kontradiktwa, il y a cela un an misye te di l p ap retounen nan Dèlko ankò, paske Dèlko a se yon bagay ki mande antretyen, ki mande gaz, epi ki bay pwoblèm, donk li menm li p ap retounen ladan yo, li pral mete lòt sistèm, swa sistèm solè la, oubyen swa sistèm gaz natirèl la. Bon, jodi a gade yon blòf misye fè. Misye nèk pran dèlko yo pou ke l ka montre l ap fè yon bagay, li voye ale, e nan dèlko sa yo ankò, kote yo rive a, si misye evalye yo byen, li pral wè ki pwoblèm yo bay, paske deja sistèm ki te la Okay la, y ap wè ke li gentan prèske double menm jan Gonayiv. Gonayiv on lè se te 9 megawat, men jodi a l 18 megawat. Donk si jodi a ou vle fè yon bagay, ou voye yon dèlko 6 megawat, ou pral nan menm pwoblèm lan epi gon lè l ap rive, l ap gen twò chaj sou li, l ap li p ap fè tan pou l fè a. Donk nou menm, se nan blòf sa ke nou di nou p ap rantre, nan eseye demagoji sa nou p ap rantre pa rapò a Ayiti ke y ap jere konsa depi lontan. Si n ap fè yon bagay jodi a, yon vil ki bezwen 15 a 18 megawat, fò w deja pwograme pou w ta voye 25 megawat. Paske l ap kontinye evolye dan le tan. Men ou bezwen fè yon demagoji, ou bezwen fè yon bagay popilis, popilè, ou gentan voye yon bagay e ou konnen l p ap dire. E la ankò, apre 1 an, 2 zan, nou pral retwouve nan menm sistèm lan, kote ke sa pa mache, e lè sa ankò, se yon kesyon de tan w ap genyen, men ou pa rezoud pwoblèm peyi a. Ban m mande w sa, Senatè Latortue, m ap kite w ale la a. Genyen yon ekip moun ki te ale nan kongrè Ozetazini. Pierre Espérance pale de koripsyon, l pale de gang ke pouvwa ap itilize la pou teworize popilasyon an. Te genyen Emmanuela Douyon tou, yon Petro Challenger. Ou tande kesyon an, ou satisfè? Ekoute, sa yo di a ce n'est un secret pour personne. Dayè mwen te gentan remèt yo a Mesye David Hale pou m te di l ke voici les violations de droits de l'homme enregistrées en Haïti, voici les cas de répression, voici les cas de corruption. Donk, m panse ke jodi a, gon sistèm sou pye ki pèmèt Ozetazini, se sa yo ta rele kontrebalans lan, kote ke menm si o nivo repibliken gen de enfòmasyon yo pa met deyò, men nou gen dwa bay li o nivo demokrat. E la Chanm dè Depite a majorite demokrat, li resevwa, li monte dosye, sa sèlman. Pi gwo nèg yo panse ke lè yo monte dosye Ozetazini, li fini. Mwen wè minis Bocchit voye di ke sa yo di a se politik. Li konnen e pa politik. Li konnen gon rapò Lasalin, gen 2 moun ki enplike ladann, se 2 moun pouvwa. Li konnen an jeneral, gen anpil moun pouvwa k ap sèvi dentèmedyè avèk gang yo. Donk jodi a dosye sa a moute, l ap kenbe. E dosye sa yo, pa bliye, yo pral devan tribinal penal entènasyonal tou. Paske si w rive lakay ou, ou anpeche gen jistis, lè sa a fò nou pote jistis la kote nou ka jwenn tribinal la. Donk nan sans sa a, mwen kwè ke bagay yo y ap avanse. Gen de moun ki panse ke lè an Ayiti yo fè nenpòt ki bagay, yo ka jere l o kotidyen, men y ap rebondi nan kò tout moun sa yo ki antre ladan l. E jodi a, Le monde c'est un grand village. Si w pa vle an Ayiti, gen de bagay ou panse ou ka jere yon jij, ou ka jere yon komisè, w ap fè abi, men gen lòt kote yo ka kenbe w. Donk nan sans sa a, mwen kwè ke lodisyon de Pierre L'Espérance, du Petro Challenger et de l'autre responsable à la Chambre des Députés aux États-Unis, se yon odisyon ki enskri nan dwat liy de batay pou nou ka gen jistis e batay pou nou ranvèse yon pouvwa ki jodi a pa respekte okenn nòm. Mèt Osner Petit Papa, dènyè kesyon nèt pou n ale. Blanchi kou lanèj senatè Onon Dieu Louis. Donk m raple w ou t ap entèvni sou dosye sa, ou te di puiske l devan lajistis, pa lapèn pou komisyon etik la ta travay sou li ankò. Sa w di tèt ou? Bon, fò m di w dosye sa a, li poze anpil pwoblèm. Sètadi ke le principe de la justice c'est que gen yon jij ki rann yon desizyon, fò ke ou ta di si w pa dakò w al an apèl. Men jodi a, se ki rive, sa k rive nan dosye sa a, se ke petèt senatè Madistin di ke gen yon pati ke jij la pa enstwi sou li. Donk, à partir de ce moment, m panse ke gen des problèmes véritables ki poze e nan sans sa a, mwen kwè ke si jij la te gen yon dosye, fò ke li pa ka enstwi an pati. Il doit instruire en tout. Donk, à partir de ce moment, m ap gade bagay la avèk yon yeux de juriste, mwen kwè ke jij la te dwe enstwi an tou sou li. Kwake m rekonèt le principe du double degré de juridiction, kote ke lè yon jij rann yon bagay ou pa satisfè ou ka an apèl, men sepandan, l'instruction n'a pas été complète. Sou ki pati l pa travay la? Sou ki pati jij la pa travay sou li la? Yo di li, alò li di ke gen yon pati konsènan le sénateur et autres ke jij la pa travay. Alò mwen menm, an jeneral, fò m di w ke mwen an toune, mwen pa li tout bagay yo. Mwen te ka di, pa prensip de dwa, ke fò yo fè apèl moun ki pa satisfè yo, men sepandan, le fait que l'instruction n'a pas été complète selon je klere, mwen panse la gon pwoblèm, il faut regarder les choses plus profondément. Mèsi anpil Senatè Latortue. Nou te kontan fè ti pale sa avè w. C'est à moi de vous remercier. Youri Latortue, medam, mesye, senatè Latibonit, avèk li, nou t ap gade kòman sitiyasyon an ye la, Mathias. Donk, m panse la, e se poutèt sa m toujou di l, gen de refleksyon m ka fè. sou kesyon manda yo, men bagay isit li politik. Tout sa k jiridik ou ka di se dwa, on nèg k ap kwochi kou lalwa, on nèg k ap kwochi kou konstitisyon an, men lè l politik, tout kou pèmi. Ou konprann? Tout kou pèmi, e nèg yo ka fè sa yo vle. Donk nou t ap gade sa, Matyas, veritab batay e opozisyon an avèk lòt sektè yo, paske gen sektè ekonomik la, gen nèg ki te nan sektè ekonomik la ki te lanse yo nan batay aba Jovenel, kounye a ou tande yo pale toutan, ou wè y ap renka kò yo, yo menm pou yon gouvèneman. Donk, lòske n fini la, e gen dèzòm politik, ou tande senatè Latortue di yo menm tou y anfòm, men ou wè gon lòt kote gen de nèg k ap mande yon gouvèneman avèk entèl kòm premye minis, pèp la, vrè opozisyon an Matyas. Donk mentnan l ap bezwen direktiv, l ap bezwen yon lidè k pou li l ann ale. Paske li p ap ka rete konsa, epi l fè bouf, li pran lari a, epi jan w tande a, li chavire tout bagay. Se pou sa wi nou te devan. Anbasad amerikèn nan. Anbasad amerikèn, men li koute nou plizyè militan, li koute nou 8 moun ki te nan batay, nan lonje dwèt, nan rasanble moun nan nivo katye popilè yo, lè n ap batay. Jodi a la, nou konnen arestasyon anbasad amerikèn fè sou Arnel Belizaire, sou Killick, sou Job, Baba, se konsa. E li klè ke se nan lonje dwèt sou anbasad amerikèn, m ap tande, m ap tande lan pakè a, kote Arnel ap di pou yo sote anbasad amerikèn, epi mesye yo tèlman pridan sou mèt yo, sou, ou konnen se de esklav ki reponn a lapèl, y ap goumen pou yo fè konnen se bon sote an. E sa ki bizar, se ke larestasyon Killick lan, li pi, yo kanpe machin nan, yo mande l si l gen zam, li di wi, l gen zam sou li. Èske l gen papye, li di wi. Li lonje papye a, yo di l, tenten l ap pale la. Matyas, lè w te Yo arete l nan machin apa, ak 2 lòt moun. Lan 8, lan 8, yo 8. Yo, wi, Anel fè 8. 8. 7 nèg avèk Yo lage 2, e yo tout gen menm chèf dakizasyon. 2 sa yo lage a, fòk lajistis la di poukisa yo lage 2 sa yo, e pou kenbe lòt yo. Wi, y ap kenbe Killick, paske l te lonje dwèt sou anbasad amerikèn, li konn sou Chuck Sound lè mobilizasyon ap fèt nan lari an. Wi, y ap kenbe l. Jodi a, nou pa t menm bezwen Pierre Espérance te fè tout sa, paske se klè. Mond lan konekte jan n ap gade l la pa rapò ak rezo sosyo yo, pa rapò ak medya entèlijan ki atè nan lari an. Li klè jodi a. Tankou m t ap gade yon polisye k t ap fè diskisyon ak kèk jounalis k ap di yo pa filme lè moun yo ap voye wòch lan, e bagay mwen m ap defann peyi m. M di polisye sa, èske se pa yon polisye yo te dwe gentan rele nan tribinal? Ki peyi? Èske yon polisye gen atribisyon pou l defann peyi l? W ap defann Jovenel palè nasyonal, men yon polisye pa konn defann peyi. Nan ki batay yon polisye antre tèt li la? Polisye a di l ap defann peyi l. Pa gen moun ki denonse sa non. Peyi, peyi polisye a se Jovenel Moïse. Lapolis ki se yon fòs sivil ki la pou akonpanye popilasyon an, pwoteje byen nou la, l ap pwoteje peyi l. Kounye a, lè l di pwoteje peyi l la, m pa konprann. M pèdi. Yo gen misyon oubyen deviz yo pwoteje e sèvi. Men pa peyi. Yo pa la pou fwontyè, yo pa lame. Sa di, deja ou gentan twouble. Lefètke li sòti pou l goumen a jounalis yo, pou l di yo lè nèg ap voye wòch etsetera. Li, tèm pou l di l ap pwoteje peyi l lan, se yon fason pou l di l ap pwoteje Jovenel. Paske pou li, se palè nasyonal ki peyi an. E sa w konprann, men se pa sa l vle di. Non, men se sa l vle di. Paske, ou, ann di ke deyontoloji polisyè la di nèg yo sa yo vin fè. Kote yon polisyè ka kanpe la pou l di l ap defann peyi l, ki peyi? Yon popilasyon gon ralbòl don pouvwa ki mete l nan yon bòl, kite m fè rim nan, k ap goumen dèyè manje, epi yon polisye di l ap defann peyi l, ti videyo ap tounen an bouk sou entènèt la, l ap.